Mezanmi, nan moman ke m ap pale ansanm avèk nou la, mezanmi, se gwo kout zam otomatik k ap chante nan Kafou. Kafou bloke, anwo pa moute, anba pa desann. Se gwo kout zam otomatik kote nèg yo definitivman, yo deside pran Kafou, tout moun Kafou an otaj, mezanmi. Se gwo kout zam otomatik k ap chante nan kat kwen Kafou nan moman n ap pale ansanm avèk ou la. Avan nou kite w tande, avan nou kite w wè sa k ap pase nan Kafou, mezanmi, n ap di w abòne ansanm avèk paj la. Abòne ansanm avèk chanèl YouTube nou an mezanmi, pataje videyo yo, like yo, kite yon kòmantè mezanmi, di sa w panse. Paske nan peyi a la a, pa gen kote ankò pou moun viv. Ann tande ansanm. Mafya sou Jakmèl, mafya lanmè. Ki kote ou vann? Nou vann, n achte nan mache mafya la, n al vann nan mache Bizoton, e la nou konn vann. Nou remake gen anpil tire nan Bizoton depi yè, kòman w fè? Kòman w fè? Sa vle di isit la la nou dòmi? Wi, e la nou dòmi. Donk ki kote w te gen pou ale? Ki kote nou ta prale? Bizoton nou ta prale. Ah, e la nou konn abitye vann. E la nou konn vann. E nan senkyèm te konn vann. Nou ba yo vin pa bon. Nou vin pa vann nan senkyèm. Nou vin vann Bizoton. Koulye a yè nou rive la, nou jwenn bagay yo konsa, ni chofè pa ka ale, nou kanpe la. Kounya la, kouman machandiz yo ye, èske yo gate oubyen ki kote? Wi, machandiz yo gate, gen anpil ki gate. Gen anpil ki gate nan men. Lè lavann ta pase, kòb sa gaspiye. Sitiyasyon pa bon pou ou? Non, bagay yo pa bon. Kounya la, kisa w konte fè a rès machandiz sa yo? Bon, sa pou nou fè? Nou reziye nou bon. Lavi miyò pase byen, e jan bagay yo vini. Nou reziye nou, men pa bon bagay yo bon pou nou, paske n achte bagay yo chè. Tout bagay chè. Nou oblije koulye a, se konsa bagay yo vini. Nou reziye nou. Èske pa gon lòt kote ou te ka vize pou al vann? M pa konnen. M te konn vann nan senkyèm, bagay yo vin dejenere, nou vin vann Bizoton. Koulye a bagay yo konsa, men depi yè nou la, nou pa ka ale.